Sa a ki nan men m la a, se lajan. Sa se 4000 peso dominiken. 4000 peso dominiken sa a ka nan anviwon 70 dola ameriken. 4000 peso dominiken sa a ke m gen nan men m nan la a. Si m ta di w se youn nan kat de kredi ke m genyen yo ki fè m kado l, èske w ap kwè m? Bon, ou gen dwa kwè m, konsa tou, ou gen dwa pa kwè m. Ke w kwè m, ke w pa kwè m, m ap di w li kanmenm. 4000 peso dominiken sa a, se youn nan kat de kredi ke m genyen yo ki fè m kado l. Kòman sa fè posib pou youn nan kat de kredi ke m genyen yo fè m kado kòb sa a? Ebyen, m pral eksplike w. Kat de kredi sa a ke m genyen an genyen yon pwogram cashback. Chak fwa m itilize kat la pou 100 peso, yo fè m kado yon peso. Lè m itilize kat la pou 1000 peso, yo fè m kado 10 peso. E si m itilize kat de kredi a pou 10 000 peso, ebyen, yo fè m kado 100 peso. Sa vle di, yo toujou fè m kado 1% de montan ke m depanse a. Jan m di nou an, si m itilize kat la pou 100 peso, ebyen, yo fè m kado yon peso. Si m itilize l pou 1000 peso, yo fè m kado 10 peso. E si m itilize l pou 10 000 peso, yo fè m kado 100 peso. Sa k bèl la, kòb sa a yo ban mwen an, li pa gen yon dat dekspirasyon. Mwen ka kite l la pou l akimile epi m pase pran l lè m vle. Pou m pran kòb sa a, mwen genyen de opsyon. Se swa m pase m fè yo depoze kòb sa a sou kont mwen, oubyen mwen pran kòb sa a, mwen itilize l pou m kapab peye kat de kredi a. Yon kat de kredi ka yon bon enstriman, konsa tou, li ka yon move enstriman. Sa pral depan de jan ou itilize l la. Si ou itilize l byen, l ap ba w bon rezilta. Si ou itilize l mal, l ap ba w move rezilta. Mwen menm, mwen genyen de kat de kredi. M pa janm peye yon bout enterè. Sa k fè sa? Se paske mwen toujou itilize yo byen. 4000 peso dominiken sa a, lè m pral peye kat de kredi a, si m vle, mwen ka ale avè l pou m peye kat de kredi a avè l. Oubyen tou, mwen ka itilize l pou m fè sa m vle. Sa se kòb pa m li ye, m ka itilize l pou m achte sa m vle. Ou menm k ap gade videyo sa a, ou ka di, a, 4000 peso dominiken, sa pa anpil kòb. Bon, si w di sa, ou gen dwa gen rezon, konsa tou, ou gen dwa pa gen rezon. Sa pral depan de pèspektiv nou chak. Genyen pou moun, 4000 peso sa a se anpil kòb. Konsa tou, gen moun, 4000 peso sa a, se pa anyen. Objektif videyo a, se pa pou m fè w konnen ke 4000 peso a se anpil kòb oubyen se pa anpil kòb. Objektif videyo a, se pou m te fè w konnen ke yon kat de kredi ka fè w kado lajan tou. Yon kat de kredi ka ba w lajan. Objektif videyo a, se sa. Avan m fini videyo a, m ap tou ban nou ti konsèy sa. Ou menm ki gen yon kat de kredi, toujou itilize l byen. Yon kat de kredi ka ouvè anpil pòt pou ou. Toujou pran san w pou itilize l byen, pa itilize l mal. Avan m ale, mwen p ap bliye mande w pou abòne ak chèn nan si w poko fè sa. Mwen toujou pote anpil videyo sou anpil sijè an jeneral. Pa bliye abòne pou pa rate pwochèn videyo m yo. Si sa pa deranje w, kite yon like pou mwen tou. Nou konn non an deja, se Alexandre Diné. M ap ban nou randevou demen si Dye ve pou yon lòt videyo.